M vini kounye a. Depi maten w fredi, m di fredi non. Ah, m te wè m ap panse avè w. Tèt chaje. Wi cheri, tout bagay anfòm nan kay la? Anfòm wi. Pase non. Ok. Wi, kote Angeline? Angeline kouche nan chanm li an. M te kite l kouche, m te di m soti deyò a. Afè Facebook sa, mezanmi, moun pa gen tan. Men manman m ak papa m soti la, yo prèske vini, m konnen yo ap vle manje. Mwen ni m pa bay nan dife, m wè manman m pran pòz demwazèl li pa vle ay nan dife. Ban m distrè m la sou Facebook. Mezanmi, medam yo se toutouni yo lage yo sou Facebook la. Tèt chaje. Facebook la gen bagay sou li. Ban m distrè m la. Jis lè papa m vini pou m leve la kote m kouche. Bagay la bèl. Gad yon bon ti gason. Tèt chaje. Kòman w ye la man? Pitit fi m, kòman w ye? Pa kòman w ye? M anfòm wi pitit fi m nan. Mwen gentan vini. Nou vini wi. Pou valiz papa w la mete la. Tèt chaje. Ban m mete valiz la anndan non. Ok. Kòman w pase jounen an? Pa pi mal gras a Dye, e nou menm? Mèsi pitit fi m. Mèsi pitit fi m. Ou pa fè anyen nan kay la? Pa gen anyen fredi a rèd. Pa di m depi maten ou anba lenn ou la w ap dòmi non. Non, m te moute sou Facebook la, m t ap gade de twa moun, ou konn, se yon jèn m ye, m pa ka. Sa w te achte a man? M jwenn ak papa w deyò a, mwen tounen, ou konnen fredi a di deyò a. Ou tounen, ou jwenn ak papa w, ou tounen, mwen p ap dòmi konsa non. Ebyen, depi maten ou chita nan telefòn ou, m di w fè yon bagay ou pa fè. Ebyen, se ou k manman wi, ou k manman, ou konnen pou te fè pou te kite pou papa. Mwen papa m pa ka di m anyen, ou menm avè w vin pale. Ebyen mwen m pap dòmi grangou paske si m sot travay nou konnen m al travay m panse e kounye a fòk nou te fè yon bagay kite pou mwen, mwen m pa ka dòmi grangou depi maten m ap travay di a li pa posib. Depi maten m ap pale jèn fi w la nan kay la. W ap pale. M ap di l leve pou l fè manje pou l pa janm leve. Papa manman m pran pòz demwazèl. Manti. Wi se manman m ki pou fè manje kite pou. Kite pou menm mwen me vant menm mwen m grangou. Anh pou kisa m fè w Angeline? Non menm lè sa menm lè sa mòl ou konnen e ou t te fè li e ou t madanm mwen e nan mwen ou pou m manje ou konprann si w la nan kay la ou oblije make sure pou fè manje kite pou mari w. Wi papa mete pou li. Wi ou konnen sa. Mete pou li papa. Angeline la li gen dwa gade li gen dwa gade fim li gen dwa sou Facebook. An pou l pran tout tan l ap gade fim, an men l pap konn anyen ditou. Non ou konnen e timoun li ye, e timoun li ye fòk li gade bagay sa yo paske tan an modènize gen kèk bagay fòk li konnen yo. Pou m wè sa k ap pase. Wi se li k pou ban m enfòmasyon de sa k ap pase. M pa nan sitirèz avè w avè Angeline nan kay la tande, m pa nan sitirèz avè w avè Angeline nan kay la. Mwen tale. Wi pitit fi m paske manman w konnen l dwe fè manje kite pou mwen pou lè m vini pou m jwenn li pa ka ap di se ou k pou fè manje. Wi se mwen chak jou m nan dife e li e papa. Se a depi m leve m pa wè frè m. Wou ki bèy libète pi mache konsa? Men ou konnen frè w li pi gran pase ou, gen kèk bagay li pou regilarize yo, l ale, l ale, mwen te voye l al regilarize kèk bagay pou mwen. Wou menm. Kanpe. M kite l voye nou wè jan nou bay libète y mache mwen kite m vle soti nou pap kite m soti. Non pa bliye ou menm e se fi ke ou ye ou konprann. E fi ke m ye men fè m fè ti soti tou sèl li kap mache. Non ou gen aksè pou w rete nan kay la pou w fè ti kèk ti travay nan kay la pou w gade pou w ale sou Facebook pou w fè kèk ti rechèch ou konprann. Men pitit gason m li menm se nòmal pou l ale gen kèk bagay m bezwen se li pou regilarize yo paske li premye pitit. Ebyen m tande sa w di a papa men nou jennen m twòp fè m fè ti soti. Non pitit fi m nou pap nou pap jennen w ou konnen nou pap jennen w ok. Dakò. Pa gen pwoblèm pitit fi m nan ou konnen. Ebyen w ap tann frè m vini? Wi m ap tann li vini. Ebyen m ay nan chanm lan. Ebyen pa gen pwoblèm pitit fi m. Ok. Gad yon fredi deyò a fè mesye. Oh, papa. Pitit mwen. Kòman nou ye, manmi? Kòman w pase jounen an la? Anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Tout sa m te voye w al regle, ou regle yo? Wi. Tout bagay pase nòmal. M byen kontan paske ou te soti depi maten, sa t ap ban m pwoblèm paske mwen pa t janm antre, ou konnen kòman peyi a ye. Depi w soti, toutotan w poko antre, m pa santi m alèz. Wi, men tout bagay pase nòmal. Ebyen pa gen pwoblèm non, m byen kontan. Kot manman m? Manman w nan kizin nan la, l ap prepare yon ti bagay pou nou la. E kot Angeline? Angeline, li nan telefòn anndan, ou konnen depi chak jou, depi li leve a, telefòn li an afè li menm. Sitou peryòd pa gen lekòl, e nan telefòn li ye, sou Facebook li ye la lè konsa. M pa konprann Angeline menm vre non, tout lasent jounen Facebook bagay. E medam yo ap pibliye yon kalite vye foto sou Facebook la, la Angeline ay gade sou yo non. Bon, m pa kwè sa paske ou konnen, se legliz m leve nou, m pa kwè l pral pran stil tanperaman sa yo, konpòteman sa yo, ou konprann? Malgre ou menm m wè, m pa konn sa k pase w, a di m wè cheve w plizyè koulè, m pa konnen, m p ap di w anyen mwen, men legliz m leve nou, lè nou te tou piti m te kòmanse byen avèk nou. Kounye a nou kòmanse gen laj, m pa ka fè anyen otreman. Kounye a si nou vle, sa nou vle fè a, n a fè l. Cheve plizyè koulè a pa anyen, ou konnen fò n mete n nan sans lari a tou pa. Bon, non, enben, nou konnen nou m pa leve nou nan lari a, mwen m se anndan kay m leve nou. Wi, mwen toujou ay legliz wi. Gason, pou fè m konnen ke e pou lari a ou ye, mwen m pa t fè w pou lari a non, m pa leve w pou lari a non, m leve w pou legliz. Antouka, manman w nan kizin nan, m ap rele li pou l kapab vini kote m. Amòl! Wi? Pitit ou vini wi. Pitit gason nan vini. Zara, depi m maten w nan lari. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen. Depi m maten w sòti ou pa janm vini. Ah, m t al jere yon bagay pou papa m la. Li te voye m al fè yon bagay pou li. Fò w pridan nan lari an, wi Zara. Wi. Petèt Zara a yon zanno nan tèt li, nan zòrèy li. Ou pa janm di Zara. E legliz li mennen Zara. Antouka, mwen m pa t janm te wè sa e talè a m ap pale avè l la, m wè li sanble fèk sot fè bagay sa nan tèt li, sot bay tèt li koulè, li met zanno. Gason m, antouka, Amòl, se jan wè nou di an, mwen m ap, fò l retire bagay sa yo nan zòrèy li, fò l retire stil cheve sa k nan tèt li a, paske mwen m p ap pran l nan kay la konsa, oke. Bondye ban nou 2 pitit, 2 bon pitit. Angeline menm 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 m pa konprann li menm nan kay la Zara ou pa pale a Angeline? M pa prèske wè Angeline tou non pase mwen depi m leve m toujou soti e byen ta m rantre tou. Mwen menm nan lari a se Zara m pa nan bagay sa avèw non afè wè nan lari a sa w rete a m pa nan bagay sa. Non mwen lè Zara nan lari a li menm e mwen k toujou voye l nan lari a ou konprann e mwen m konn tout sa l al regilarize nan lari a ok ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou Zara pito w plis sousye de Angeline. Al gen freo m tande w ap lonmen non m. M koze avèl m antre la m mande pou ou epa yon seri nou tap di de mwen. Pat cho wap byen pase. Kote sa. Se gran frè w li ye m panse se nòmal li vin nan kay la pou l mande pou ou si l pa wè w fòk li mande pou ou pou l konn ki kote w ye. Epi l vini l pa menm salye gran frè l menm non. Bon Angeline sa menm lè fini m wè w ba l yon pye tou. Ou ba Angeline sa yon pye nan kay la mwen m pa pran sa nan menl non. Li pa respekte m ankò. Non, wè freo pa gen pwoblèm. Sa wè freo. De jèn ak jèn nou ye. Nou pa gen pwoblèm. Antouka, m espere ke nou aji byen nan kay la, ok? M espere ke pa gen okenn pwoblèm antre nou paske se frè e sè nou ye, nou dwe aji byen jis pou pa gen okenn, pou m pa tande okenn pale anpil nan kay la, ok? Dakò papa, pa gen pwoblèm. Eskize m, mwen aprann. Telefòn sa menm Angeline ou pa janm ka metel atè yon moman. Bon mwen sèl li m gen. M pa gen sè m pa gen lòt moun pou m pale. Meli gade freo jan telefòn li ap sonnen. Banm 5 minit map vin kote w map pale a manmanm ak papam ak sèm. Dakò? Gade jan telefòn li ap sonnen. Mwen on telefòn ki nan menm sèl sou Facebook m moute mwen map pale anpil. M pral sot sa yon moun la. Meli mwen tout jounen m fèmen Si wap deplase Piga w rete. Map la pou mwen avè yo, m pap di w anyen. Non ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Lap deplase, m panse li pap rete anpil. Ou pap rete anpil non. Non m pap fè anpil tan. Fè vit antre nan kay la paske l fè ta. Konnya li vini li gentan soti. Mwen li vini m fèmen m anndan kay. Ok freo, na bèy sa. Byen jwe freo. Ou pa bezwen fè jalou sista. Byen jwe. Mwen li li m fèmen anndan kay. Pa gen pwoblèm. Anben, e ti fwi. Ti fwi pa pran anyen non, se pitit fwi yo pa dwe tèlman ap pran lari. Ok.